plas sa, m te kontre avèk medam sa yo, epi m te kòmanse ba yo dyalòg, men ou konnen, m pa travay san kòb, e jan m di w la. T al koze w men w kòmanse bay dyalòg. E menm mache ak tout kòb mwen la wi. Repons m ap tann la. Ebyen jan m di w la menn. Jan w di la tankou kisa? Misyon an lwen prale menn. Sa vle di, sa w pral bezwen fè menn. Rankont ou te gen avèk yo pou demen an, ou sipoze anile l. Paske si w pa anile l, li p ap bon pou ou. Paske m sipoze konn tèren an byen. E sa k fè m pral jwe yon wòl kote m pral pale avèk yo pou m tante anile misyon an. E se si, lè nou fin anile misyon an, lè sa a m ap gen plis opòtinite ou menm pou nou pi byen prepare pou yo. Epi, ban m di w, mwen menm ta, kòm m konnen w se yon nèg ki renmen fanm, ou gen pou wè se koze w al koze, w pran pòz w ap mande lajan m. Ou wè m pa kache di w. Si w ta manje kòb sa, malè pou ou, ou pa ta jwenn repons nan men Feli. Malè pou ou, w ap mouri dèyè l, Feli w ap mouri. Yo, yon detektif li ye menm. M ta swete sa. Mande, m panse Dede ka di w se yon detektif li ye. Paske m konnen w ka al koze. M pa janm rann moun sèvis sa. Ou ka al koze. Ou wè sou misyon m, m konn kòb mwen sèlman. M pa konn ni sa k rele fanm, ni sa k rele anyen. Fò yo m pa konnen non, men Bondye fè m bandi. Yo, e jan m di w la. Ou wè kòb sa, ou pa konn pou ki mizè freo m pase pou l ban mwen. Ebyen Souna, n ap pale. Kwè l pa ta ban m yon bon repons. E si l pa ta ban m yon bon repons de Feli a Moni sa, m ap koupe kou l. Ki mele m si freo konnen? M pati m al Sendomeng, ki mele m? Ah. Men, sa k pase? Se pa nou k pa nou la menn. Monchè, m byen kontan tande w la. Shit man. M pa janm tande Lady a menm. Sa k pase? Fò m ta ba l yon bri la m tande man. Pa dat nou fin pale man. Shit, li bay son okipe man. M pa janm tande Lady a menm. Monchè jan m di w la man, sa vle di brother, m kontre avèk Souna man, epi pandan m vin rankontre avè l man, epi manzè ap pale avè m kòman misyon an ye man, bon, pandan m ap desann nan man, m te di w sa nan telefòn ke m te deja rankontre avèk medam yo man. Lè mwen menm m panse lè m vin di manzè m rankontre avèk medam yo, m di l misyon an evolisyon man, paske si m rankontre avèk medam yo, kounye a se met pyon epi pou n eseye gade kòman nou kapab, kòman nou kapab pran medam sa yo oubyen kòman nou menm an swa nou kapab, kòman nou kapab detwi yo menm. Men, ò lè m vin di manzè sa men, manzè di m o sesi, sela, sela, bon l te tou pot kòb la ban mwen menm. Epi l vin di m, monchè, si misyon nan pa akonpli, l ap koupe tèt mwen menm. Yo, m ta manch sa sou mwen menm. Yo, monchè, yo monchè m p ap tire w menn. M ta manch lan sou mwen menn. Se pa yon bèk rete yon se bòdè. M t ap plen tèt manzè anba bal wi menn. Konsa Souna di w? Monchè konsa brother. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E frè pa m, Nick, m konnen ou leve nan katye ansanm avè m. Ou konn ki nèg mwen ye. E m te gentan di w, bagay sa m pa t ap mennen ladan l, men m rive mwen vin foure kò m ladan l. E men m panse m ap jere sa. Se konminezon Souna avèk ti bra pye chèch li a. Se kòb mwen yo te benyen pase mal, men piske m te gentan foure pye e li menm li rele w, li konnen w te ka ba l sèvis la. Jis m espere ou fè sa. Ou fè sa, men ou pa bezwen gen anyen de mal a Souna, m panse m ap jere sa. Antouka brother, pa la M pral konte sou li. Mwen ou konn ki nèg mwen ye, ou konn ki nèg m ye, m pral jere sa. Menm si e pa blag m pral jere sa. Pale avè l byen paske brother, ou wè pwochèn fwa depi l kanpe mal menn, m ap met bagay nan tèt li papa. Non, ou pa bezwen bagay, atansyon avè bagay mwen ap bay sa sou mwen. Yo, antouka, antouka, Dede menn, n ap pale brother. Ya menn. Mwen kounye a wap fè papa. Monchè w bagay konsa l ye frè. Vale. M pa ka wè kote l ap soti non. Li chita twò lontan. M al chita tann li. Epi sa k pi rèd la, m pa ka jwenn Fedou, m chita la pou kò m byen tris. Nèg sa, lajan l ap brase depi wè l poko ka rive non. Sa tande detektif la, m renmen wè sa. Oh Bondye. M pa kite Jimmy dòmi non. M t ap rele m, m pa li pran telefòn nan, kounye a m pa tande l ankò, m dòmi. M rele Sona. Alo? Sa k ap fèt Sona? Anfòm wi. Wi. Sa m tande la, epa m tande w gen yon divizyon avèk Nick? Wi. Wi, bagay sa vrèman konplike. Jis m panse e pa konsa pou ta jere bagay yo. Ou pa ta ka fè l konsa. Ebyen antoulèka, n ap kontre anlè a. Ebyen pa gen pwoblèm. Mwen pral kote w. Dakò. Bon, kòm ou te di m ou te bezwen m, kot konpayi a? Ah, m ap rele l m pa jwenn li non. Sanble telefòn li genlè m pa konnen. Sa fè lontan m ap tann ou la wi. Bon, m t ap gentan vini wi, men pwoblèm nan pase m te gen kèk bagay m t ap jere paske misyon anpil nan men m e sesi nou trè pe, sa fè m te oblije pran tan sa ki fè m rive alè sa tou. Apre sa, sa k pase, sa k regle? Ah, anyen nou la, ou konnen. N ap gade travay yo, yo prèske nan men la, n ap swiv. Shit man. Shit, bagay dam sa ban m a panse man. Pa kòman m ta regle bagay sa. Pase. Bon, depi kilè sa mwen ak manzè fin pale? Bon, mwen m te di w sa deja, m pa gen pwoblèm a travay la non, an reyalite. Sa k enpòtan pou mwen se minisyon, se materyèl la. Sa m rele kòb la, se li k enpòtan pou mwen. Apre sa, depi nou ban m kòb la, mwen menm m toujou prè pou m travay mwen menm. Paske, malgre misyon anpil, men pwofesyonalism ke n gen ladann yo, nou toujou kapab travay pou nenpòt moun a nenpòt ki lè, men il sifi ke ou reponn avèk nòm yo. Non, nou pa gen pwoblèm kòb, nou di w sa deja. Mwen menm, m pa nan optik yon moun ap di m ou pa gen pwoblèm. E pa sa k enpòtan mwen. Enpòtan, se di m, voye nimewo kont mwen ba ou, w ap fè depozisyon 50 pousan, epi aprè misyon an pou w bon m lòt 50 pousan m nan. Se sa k enpòtan mwen. Ebyen, si w wè m rele w pou n te ka rankontre, se paske nou bezwen pale de bagay sa yo, paske nou bezwen regle sa pi vit ke posib. Menm lè Elou pa la, men m vini paske m ka regle sa, epi aprè m ap jis pale ansanm avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Kòm m gen WhatsApp ou, nimewo m ba ou pou mwen fè depo kòb la pou mwen, epi aprè nou kòmanse misyon an. Jan m di w la, misyon an pa sipoze fèt san m pa okouran paske se mwen k ap di nou kilè. M pa konn èske nou te deja anile l la oubyen èske nou te deja pwolonje l la, byen antandi. Bon, non, paske nou potko, se ou menm nou t ap rele, nou te bezwen yon èd nan men w, nou te rele w pou nou di ann rankontre kounya. M pa konnen kòm ou nan bò Souna tou, ou di w ap chèche konnen, m pa konnen sa w panse, sa l panse pou l ba nou, l pa ba nou okenn ti feedback sou sa. Ebyen pa gen pwoblèm, se jan m di w la, m panse nou mèt pwolonje dat misyon an epi mwen menm m ap ba nou tout dènye tan yo. Bon, kòm m gen pou m al nan yon reyinyon la tou, mwen ap voye nimewo kont mwen an ba nou, epi pou nou fè depozisyon an pou mwen, epi mwen menm m ap fè misyon an trè rapid. Men ou konnen mwen menm depi kòb mwen deyò, m p ap pran tan. Non se sa, depi lajan deyò mwen menm, depi m gen lajan nan men m mwen m ap travay. Ebyen Souna, ebyen Moni pa rele non. Wè, Elou gen rezon di l son trèt la. Pou l di Moni, li di Souna, Souna tan enpòtan pou li. Li gen pran nan sa. Kòm se mwen menm, fò m jwenn ak Elou la pou m di l bagay sa yo. Paske si n ap bay yon kòb, m pa kwè e nan li pou mwen m pral bay kòb la. Sa m ta fè? E kafe Lou a pou m ta ale? Ban m fè yon gade non, si m gen ka al bò Felou a. An m pase pa isi. Manman. la, m pa santi kò m. Sa w gen ap gade m mal konsa? Non, kisa m tande la? Se sa l ye la, frè. Non, ou byen konn sa k ap pase a, ou pa menm pral di m bagay, ou konn sa k ap pase a deja. Frè, si m pa konnen. Talè, sa w gen avèk mwen? Ou gen pwoblèm pou mwen? M pa bezwen konnen, mwen menm, sa k fè ou konnen m vin poze w kesyon sa, se paske m gentan konn kiyès ki Nick. Enben, poutèt sa fè m annafè avè l. Wi, devan kòb mwen, m pa konn nan rans a moun, non. Non, m panse, non, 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 m panse, si ou te ka fè l, oswa kòb ou a te ka fè l, e pa li menm ou ta pral rele pou te fè, ki te pou ba w sèvis la. Ebyen freo, paske m konnen l ka fè l ki fè m annafè ansanm avè l. Ou vin pou li. Talè, wè, m reziye m. Ou mèt degaje w. Wè m te di w konsa, m te gentan pran prekosyon m nan bagay sa, m te di m pa t ap foure pye, e dezyèmman, lè m vin jwenn konsèy, mwen di m ap oblije foure pye m pou m fè tout sa k gen pou m defann ou, pou m sot ou. Men nan faz ou rive a la, piske ou konnen kòb ou te ka fè l, ou te ka fè l, ou pa t dwe al rele Nick. Men nan sans sa, mwen pa gen pwoblèm avè w. Mwen pa gen pwoblèm avè w, ou mèt degaje w. Ou mèt degaje w, Se konminezon avèk ti limena bra pye chèch ou a ki te rete kay madanm nan ou a ki koz e se kondisyon nou pou nou te pase kòb mwen mal, ebyen pa gen pwoblèm ou mèt degaje w. Men sof ke mwen sak fè mwen vin di w sa se paske se san mouye mwen konnen kiyès ki Nick la e paske mwen konnen Nick ka kraze sèvèl tèt ou, mwen pa gen pwoblèm avè w, ou mèt degaje w. E mwen menm mwen pap mele nan bagay sa ankò. Si w vle tande m, w a tande m. Si w pa vle tande m, si w vle m mele, w a bagay. Si w pa vle m mele, w a fè sa w vle. M pa tande. Ebyen, li fin fè tout sa l fin fè yo. Ebyen, kòb ou t ap plede voye ban mwen, ou t ap gaspiye. Fò m fè Nick jwenn avèk Telou. Ni Moni. E m tande w genlè renmen Moni sa. M ap jwenn ni ou menm ni Moni. Non, non, sa se, sa w di a, m pa, sa pa gen kote, okenn kote l soti. E vre, ebyen Moni k mete tout bagay sa yo la, wi. Men talè mwen avèk Nick, e Nick m konnen Nick lontan sa, Nick pa bezwen yon monnen nan menw. Ebyen freo m di sa, map koupe kou Nick si w wè l pa banm rezilta. Bon rezilta pou banm nan mitan pla menm. Ki rezilta pou l baw la? Li konnen, m panse si l esplike w tout bagay sa yo ka di w sa, ou pa gen anyen pou jwenn avè m, èske mwen k rele w pou sa? Al mande Nick. Non, mwen konnen si Nick, sa ka rive Li ka nan faz avèk medam yo, men mwen konnen l ap ba w sèvis. Ebyen, pou w konnen l ap ban m sèvis, poukisa w vin mande m? E pa se sèvis la m bezwen. Non, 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 non. Se paske kote w rive avè l, ou pa dwe rive la avè l. An m di m ap koupe kou m fini. Atoulèka, mwen. Devan kòb mwen, m pa nan rans. E pa kòb ou tou, non. Wè sa m ap di w la, talè, talè. Wè sa m ap di w la. Si ou vle mele nan bagay sa, poze may ou. Poze may ou, Nick ap ba w sèvis. Men si w pa vle, si jan fason w bay la, m ap vire do m, Bondye fè mwen, m te deja kite peyi a, mwen menm, ya degaje w avè m. Bon ou te di m Nick se yon nèg ki renmen fanm, se paske m konnen l k al koze a medam yo wi. M konnen l k al koze a medam yo, mwen di l konsa depi l pa ban m bon rezilta mwen m ap. Non, non se sa w mèt degaje w. Degaje m. Ebyen pa gen pwoblèm, ou te deja kanpe dan di mèt ret dan di. Wè si e kanpe w kanpe anfas Nick, ou mèt degaje w, dakò? Ok freo. Ba li, ou mèt degaje w, si l bon pou ou. Ya m pa regrèt nnnnnnnnnnnn. Oh, se pa ti fanm sa ki ta vin wè l la. Hey! Kòman moun nan? Kòman w prezante? Kòman w fè pa konnen? Ou pa sonje lè m te di w ti plas la avèk Feli epi tou sa? Ou bliye? Oh, kanmenm. Kòman w ye konsa? Fò m te wè w te ye. Ou menm pou m ta mande kòman sa se pou mwen li menm. Sa se pa m li ye. Kòman a mache a? Pran pòz limenna w a mache kisa? Enben n ap mache pran mari moun kot vin wè m kote w. Pou m pa wè w kèk tan ansanm avèk w. Mari w? Ou te marye? Ou menm ki marye. Kòman je nou fè chèch konsa nou menm fanm Pòtoprens? Bon, pitit chak jou m pale avè l. Kot telefòn nan? Kote l? Oh! Jan m anvi w sa, ou menm ansanm ak fel ou sa. Demwazèl, ki mo, ki mo, ki mo, ki mo, ki mo, ki mo sa? W ap pran pòz ou. M ap gade kisa k pran pòz. Woy! Woy fi! Sal ou. Poze w. M bezwen kwaze ni ou menm, ni Fedou. Kòm m tande l ap tann mwen sou plas la. M ba w nouvèl sa pou te pale. M ap mache pare pou nou.